Nan videyo jodi a, m pral montre w kòman pou fè pou si toutfwa ou te gentan achte yon biyè davyon, swa yo te gentan voye l ba w epi biyè sa vin pèdi oubyen dlo ta tonbe sou li, li pa anfòm jis pou ta ka vwayaje ansanm avè l. Donk m pral montre w kòman pou fè pou kapab rekipere biyè sa san pwoblèm, san difikilte. Nou prale. Bonjou, bonswa tout moun, se Saint Louis Les. Donk mwen di mèsi a ou menm ki te pataje, a ou menm ki te kòmante dènye videyo ke nou te poste a. E konsa tou, ou menm k ap gade videyo a pou la premyè fwa. Donk chak 3 premye moun ki kòmante nan chak videyo ke nou poste, donk nan pwochen videyo a, w ap jwenn non ki ekri sou videyo a pou nou kapab salye w menm jan ou wè non sa yo ki ekri devan w lan, ke n ap salye yo trè fò. Jan w kapab wè la, m sou Copa, men m ap montre w li dirèkteman sou Copa, m pa montre w li pou yon lòt konpayi jodi a. Se pou Copa. Ok, jan w kapab wè la, m sou sit Copa a. Donk kisa w pral fè? Ou prale la, kote ki make travel la. Ok, m panse nou wè l byen. Anlè, kote ki make travel la. Te m wè si m te kab ba yon ti zoom pou te ka wè l pi byen. Ah non, te m soustrè. Donk m panse nou wè l, kote ki make travel la, ou prale la, otomatikman ou prale sou manage your booking. Ok, w ap klike sou li. Ok, lè w fin klike sou li, epi l ap afiche fenèt sa ba ou. Otomatikman l afiche fenèt sa ba ou, ou prale, w ap mete kòd vwayaj la. Nimewo rezèvasyon an, kòd vwayaj la, w ap mete l la nan premye pati a, epi anba, w ap mete siyati w. Sa vle di siyati moun ki nan biyè a, w ap mete siyati a anba, epi w ap klike sou avanse, epi w ap deja jwenn biyè a k ap afiche ba ou, epi w ap ka telechaje l. Te m ale sou yon biyè pou m kapab montre w egzakteman ki pati kòd ou bezwen mete a. Nou prale la. Ok, me kòd la. Wè li, kòd rezèvasyon an, se kòd sa. Se pa nimewo a sa. Wè li, sa se nimewo biyè, nimewo li nan, men sa, se kòd rezèvasyon an. Ok, e la tou, si toutfwa biyè a se yon fo biyè l te ye, si biyè a cancel deja, donk w ap tou kapab wè l. Men pa kont, sa se pou Copa, li pa aplikab pou yon lòt konpayi. Ok, osito ke ou pran nimewo kòd sa, ok, ou ta di ou kopye nimewo kòd sa, ou retounen sou sit la, ou ale la nan pati anlè a, ou mete l anba, ou ale ou pran siyati moun nan. Ok, ou ta di ou pran siyati moun nan. Pa bliye, biyè sa se yon biyè, yon moun, moun nan deja vwayaje deja. Se pa yon biyè, se yon moun ki pral vwayaje oubyen ki poko vwayaje, jan m ta di l la. Sinon, m pa t ap fè l avè l. Dakò? Epi ou kopye l la, epi w ap avanse. Bon, kòm biyè sa, moun nan gentan itilize l deja, ou pou wè li parèt nil, ok? Paske m poko fè tès ansanm avèk biyè ki poko vwayaje deja. Bon, malerezman, byenerezman, li parèt kanmenm. Ok, w ap wè se yon biyè ki gentan vwayaje, dat moun nan te vwayaje, w ap wè tout bagay yo ladan l, ok? Wè li, si toutfwa son ou bezwen pou yo remèt ou kòb, si gon bagay ki pa t mache ladan l, donk w ap ka wè, e w ap wè la, moun nan, w ap wè lye de depa, lye darive, w ap wè tout bagay. Enben, osito ke ou menm ou ta bezwen telechaje biyè sa, enben, ou mèt nèke klike la, epi w ap tou ka telechaje biyè sa pou kapab enprime l. Ou wè li, lè m klike la, si m bezwen telechaje sou fòma PDF, m tou kite l la, epi m tou sovgade l. Si toutfwa tou, m ta bezwen, si toutfwa tou, m ta bezwen se pou m tou enprime l, pa egzanp, si m ta gen enprimant ki konekte ansanm avèk machin mwen an, mwen nèke ale, m al klike sou enprimant lan, epi mwen nèke ale pou m al telechaje l, ok, pou m tou enprime l otomatikman. Dakò? Se yon bagay ki trè, trè, trè fasil. Bon, petèt yon pakèt nan nou ki pa t konnen, konesans pa mezire. Donk, e m ap di w mèsi difè ke ou te rete gade ti videyo a jiska lafen ansanm avè m, e ede m pataje, kite yon kòmantè si toutfwa ou twouve ke n ap fè yon bon travay. Mèsi, bye bye, à la prochaine, se te Saint Louis.